bagay m ap di w Farah, ou pa ka rete ap kriye tout lasent jounen pou sa ki pase a. Se fanm nou ye, nou konnen se nou k toujou anba. Men, fòk ou try pou w wè pwòp vi w. Soso, li fasil pou w di. Èske l fasil pou m fè? M ap di w yon bagay, misye anraje tou wi. Paske si yon nèg ou konnen w te gen madanm, w al koutize yon lòt fi, ou pase katran nan lavi moun sa a, ah, li pa dous non. Ou pase katran ansanm avèk moun nan, epi jis pou yon plezi w konsa, oubyen paske w wè plas ou pa sipoze la ankò pou leve w ale, misye anraje. Soso, Poukisa w konnen m ap avèk mwen pwoblèm konsa? Se pou tout bagay sa yo wi. Se pou tout bagay sa yo Soso. M ka konprann. Misye ale, menm si m ap travay se vre. Li kite, I mean, li kite pil bil pou m peye. Bon, di Bondye mèsi, ou ka travay, ou peye bil ou, ou viv kòmsi misye pa t janm nan lavi w. Mwen se sèl konsèy sa m ka ba ou. Paske nurse la, ou pa ka rete pou kite tèt ou deprime pou jis yon gason ki te vin nan vi w li ale. M konnen l pa fasil, mwen menm tou m pase etap sa yo nan vi m. Ou konprann? Men, ou pa ka rete ap viv konsa nurse la. Ou konn sa misye di m? Misye di m ke se soti l ap soti avè l, li pa t janm te avè l. Pou katran. W ap soti avèk yon fanm pou katran. Katran w ap soti avèk yon fanm. Come on man, come on. Sa vrèman tris. Li tris wi. Pwoblèm nan se ke m te pasyan. M te gen anpil pasyans. M te panse yon jou, paske misye te toujou di m fwaye l pa oke. Le pli souvan depi yo di w fwaye w pa oke, ou gen espwa. Ou gen espwa, li ka kite.